Gade nou. M gen kèk tan m ap swiv Bicha la sou rezo a pou m wè si l ap kenbe menm enèji sa vre, si nèg yo sanwont nan nivo sa vre. A laj ke Bicha ye la, lè Bicha t ap jwe feyton, I love you Anne, Bicha fon pakèt reklam, li nan pou. Pa gen nèg radote konsa ke ti gason sa. Gen de moun ki pa menm vo lapèn pou m pran tan pou m gade kontni yo menm. Se gras a Facebook ki fè m tonbe sou piblikasyon sa misye te fè kote l ap di o wi pou bicha ki te tapote pou yo, pou ti jèn yo ki fenk vini. Sèt mwen twouve ke jenerasyon bicha a manke fè wout pou nou menm ti jèn jounen jodi a k ap vini. Gen anpil nan nou ki gen talan, se vre nou te ka rive pi lwen, men se paske yo menm, yo te kontinye ansanm avèk menm sistèm ki te anpeche yo rive kote yo ta vle rive a, yo kontinye ansanm avè l e yo pa menm fè wout pou nou. Sa pa vle di, pou panse ou ka vini pou bare yon moun sou yon rezo, TikTok pa pou Ayisyen. TikTok kreye avèk yon pwopo pou tout moun te ka jwenn yon mwayen, yon fason pou kapab soti tèt yo. Ou pa gen nul dwa pou vin di Bicha pou l pa vini sou rezo sosyo, pou l pa vin tapote. Bon, okontrè, mwen menm kòm tiktokè, sa ta va yon onè pou mwen pou m t ap tapote avèk tonton Bicha. E sa t ap yon grand plezi pou mwen. Se avèk menm ide sa TikTok kreye, pou kapab konekte moun avèk moun, pou yo sispann demontre o depi moun nan, moun nan, moun nan, moun nan famoso, moun nan entouchab. Hein, pou yo, yo, yo kreye l avèk pwopozito pou kapab, pou kapab mete w nan plas la, men ou pa ka vini la pou monte sou, sou, sou TikTok la pou fè follower, pou moun swiv ou, pou moun ba w like, ou oblije ap atake yon seri de moun ki pa menm merite atak sa yo. TikTok la pa pou ou, jenn gason. Ou bezwen fè tapote, tapote. Paske se sa Ayisyen pa konnen an. Rezo a la pou tout moun. Nenpòt sa w vle fè a, ou ka fè l. Pa gen moun ki ka anpeche w fè l. Se yon bagay ou menm pou ki, pou ki, pou ki chita, pou, pou ki chita pou chèche konprann rezo a, pou di, a, m vle pase nan rezo a, men kòman m ap pase. Ou ka chwazi mwayen ki, ki pi difisil, ou ka chwazi yon mwayen ki pi fasil, tankou sa w ap fè a la, ki se, ki se atake yon moun ki pa menm gen pwoblèm ansanm avè w, ki just la k ap enjoy ansanm avè nou. Whatever kòb Bicha te ka fè nan reklam, pou talan Bicha genyen, si l te nan lòt peyi, li t ap fè plis ke sa wi. Li t ap fè plis ke sa wi pou nèg la vini, pou nèg la ap enjoy ansanm avè nou la, pou parèt, pou, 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 pou ap konpòte w konsa, e sa se enbesil sa rele. Pran men w jenn gason. Tout moun, tout moun, tout moun. Bon, okontrè, nou byen kontan lè n ap wè, lè n ap wè atis nou yo, ke gen nan yo nou te panse k menm mouri. Gras a rezo sosyo, jounen jodi a, n ap enjoy ansanm avè yo, n ap fè live ansanm avè yo, n ap fè ti, ti, n ap enjoy ti tan ansanm avè yo, n ap vin konprann, n ap vin wè yon pati ke yo gen nan yo, yon pati imen ke yo gen nan yo. Ou menm ou pa vin detwi sa ansanm avè djòl ou. Epi pa vin pale pou tout tiktokè la, ok? Al foubi don nèg. Gade kalkè nan dan yi.